Mèsi paske w ansanm avèk nou, senatè Dera. La ou wè sa k ap pale dènye jou sa yo nan klas politik ke w ladann nan ki parèt trè divize sou plizyè pwen. Dabò, prezidan repiblik la mete plis konfizyon ankò nan mitan yo. Menm yo menm, menm yo menm ki nan opozisyon an, youn ap mande lòt, se ou ki te pale avèk prezidan an? Kiyès te pale avèk prezidan an? E prezidan an, pandan 2 fwa, li di li menm li pale avèk dè opozan, dè moun ke nou pa ta kapab janm imajine, se prezidan Jovenel Moïse ki di sa. E madi la ankò, nan deklarasyon l fè, li redi ankò, wi, li pale avèk anpil manm nan opozisyon politik la. E manm nan opozisyon politik la, souvan, yo toujou di yo pa gen pale pou yo fè avèk prezidan an. Sèl pawòl pou yo di a prezidan an, se prezidan pou deja anonse ke l ap kite pouvwa a 7 fevriye 2021. E se sou modalite pou l kite pouvwa a, yo gen pou yo diskite avèk prezidan an, men pa pou jwenn yon solisyon a kriz la. Ou menm pèsonèlman, senatè Dera, ou rankontre avèk prezidan Jovenel Moïse? M panse ke, e alò, avèk anpil respè, ou byen entwodui kesyon an. Prezidan an di l pale avèk anpil moun nan opozisyon an. Men malerezman, ou poze m kesyon, ou mande m èske m rankontre l. M ap di w non, mwen pa rankontre l, men m pale avè l. Ok. Non, an de, se pratikman menm bagay la n ap pale, wi, e la pale ansanm avèk li, avèk rankontre ansanm avèk li. Pa gen anpil nyans, non? Non, gen yon nyans kanmenm. Gen yon nyans, sa vle di, m gen dwa, pa egzanp, m ta ale nan ouvèti tribinal, mwen wè prezidan, m ka di rankontre m rankontre l. Men kòm se pa yon rankont ofisyèl. Non. M pa al nan ni pale. Ban m repete l nan kontèks ankò, senatè Dera. Prezidan an di li diskite avèk plizyè manm nan opozisyon an pou yo jwenn yon solisyon a kriz la, pou yo retire peyi a nan sitiyasyon li la. Se sa prezidan an di. Wi, li diskite avè m. Li diskite avè m. Men pa nan rankont. Nou pa fè rankont, men nou diskite. Ok, se pratikman menm bagay la n ap pale. Nan diskisyon sa, kisa ou diskite ak prezidan an konsa? Bon, mwen ka di w ke jodi a nan kwaze de chemen, gen desizyon ki dwe pran. E se moman sa a plis ke jamè ke desizyon sa a dwe pran, odela de pèsepsyon e ke pa gen sakrifis ki twò gran pou kapab chita, diskite e jwenn pwoblèm a peyi a. Men an menm tan tou, ou pa ka antre nan nenpòt konpwomisyon si konpwomisyon sa yo ta sitou mal fagote pa rapò avèk de pozisyon anteryè. Prezidan an te rele m, li mande mwen kijan m wè yon refòm konstitisyonèl e apre refòm konstitisyonèl la, eleksyon. Mwen di prezidan tou de bagay sa yo, se de bagay ki mande laj konsansis. Ou pa ka fè yo pou kò w, ou pa ka pran desizyon sa yo pou kò w. Donk tou de mande laj konsansis. Se sèlman sou baz yon akò politik ou kapab antre la a. E la a, mwen te menm fè alizyon avèk referandòm ke Jean Claude Duvalier te fè, m kwè an jiyè 1985, si m pa twonpe m. E kote popilasyon an, e yo te di ke l apwouve a 99 pousan. Men 99 pousan sa a, efektivman, li te ka sanble 99 pousan paske se pifò makout yo ki te soti, pifò divalyeris yo ki te soti pou al vote l. Men l te gen yon bòykòt de legliz katolik. Vwala ke apre referandòm sa a fin pase, e yo di ke li ratifye a 99 pousan, epi 4 mwa apre, 6 mwa apre, 6 mwa apre, an fevriye 86, prezidan Jean Claude Duvalier pral pèdi pouvwa a. M pran tout egzanp sa yo, pandan m t ap pale ak prezidan an, pou m te di l ke pou w antre nan kesyon konstitisyon, sa mande yon laj konsansis. Ou pa ka fè l pou kò w. Pou m antre nan eleksyon, w ap fè eleksyon pou aktè politik ki se elektè avèk kandida, ou pa ka fè l andeyò de yo, sinon eleksyon kapab bòykote. Fòk ou jwenn yon akò ki pou pèmèt ke ou antre nan youn ou lòt nan de bagay sa yo. Donk sa se pwendvi pa m sou sijè sa a lè nou te pale. Mentnan, akò politik sa a ou mande prezidan an pou l ta jwenn nan, se avèk opozisyon an pou l ta jwenn li. Kisa k ap nan akò sa a? Kisa prezidan an prè pou l bay nan akò sa a? Bon, prezidan an te reponn mwen pou l di m ke li pa atache ak manda, li atache avèk refòm ke l ta renmen fè yo oubyen l kòmanse fè ke l ta renmen kontinye. E mwen menm, m ap fè yon anekdòt, m ap fè yon ti pye, m ap fè yon ti bak an aryè tou piti pou m jis fè yon jenèz de 1 an de sa, oktòb, m kwè se te oktòb 2019. Ou raple w kriz la te egi, te gen yon kriz vrèman anraje. Prezidan an te voye dè emisè bò kote plizyè moun nan opozisyon, don sektè demokratik la. Lè sa a, potko gen yon batay pou prezidan ale an 2022, non, te gen yon batay pou prezidan ta ale 7 fevriye 2021. Prezidan te mande pou l rete, pou l siyen yon akò pou l rete pou oktòb, pou l ale an oktòb 2020. Li pèdi 4 mwa. E lè sa se afè 7 fevriye 2021 ki t ap pale. Lè sa nou te an pozisyon de fòs. E jodi a, prezidan an di li pa atache ak manda, li atache avèk refòm ke l ta renmen fè yo. Donk kounye a, ou pa konnen kisa l vle bay, kisa l p ap bay, tout tan ke aktè yo pa ta monte yon tab pou diskite, pou yo di yo menm. Senatè Dera. Wi, wi. Plizyè fwa, prezidan an soulinye, e avan yè ankò l soulinye ke li menm, se yon prezidan eli ki pou pase pouvwa ba yon prezidan eli, eli. E l di sa a tout moun ki nan opozisyon an, se nan eleksyon pou yo ale, pou yo pran pouvwa a. Yè nou te pase deklarasyon prezidan an, ki klè sou sa. E l di a moun k ap mande pou fè tranzisyon yo, si yo bezwen fè tranzisyon, pran konstitisyon an, chanje li, mete ladan l, aprè chak prezidan m ap site, aprè chak manda 5 an, mete 2 a 3 zan tranzisyon, epi konsa y a genyen asirans ke yo gen sa anndan konstitisyon an. E, bon, m tande tout deklarasyon sa yo. Mwen tande tout deklarasyon sa yo, men e si echeyans elektoral yo, yo pase? E si nou rate yon pakèt okazyon? Sèl jan pou nou ratrape yo, se sèl si gen yon dyalòg ki fran, ki sensè, yon dyalòg ki retabli krediblite, paske gen yon defisi de krediblite jodi a, yon dyalòg ki retabli konfyans, paske gen yon defisi de konfyans jodi a. Donk, si kounye a la a, nou pa rive jwenn yon konsansis sou tout sa prezidan ap di yo, prezidan gen dwa di tout bagay sa yo, wi. Pa bliye Jean Claude Duvalier te di li rèd tankou ke makak, epi kèlke minit aprè l pral ale. E li menm ankò l fè yon diskou, li di w pou l evite yon ben de san peyi a, li kite pouvwa a. Donk, m panse prezidan kapab di tout sa yo, tan ke poko genyen yon diskisyon k angaje. Lè diskisyon an angaje, kounye a nou pral konnen ki kote n ap rive, ki kote n ka kanpe e ki kote nou ka kite tab la. M panse se sa wi mwen menm. Èske ou menm antanke yon aktè de l'opposition, ou atache a menm pozisyon opozisyon an genyen, ki se depa, demisyon prezidan 7 fevriye 2021 au plus tard, oubyen avan sa, mete kanpe yon gouvènman de tranzisyon, fè konferans nasyonal, fè pwosè Petro-Caribe, epi òganize chanjman konstitisyon tou, li gen sa ladann, epi òganize eleksyon. Se sa ou di prezidan ki pozisyon oubyen ou gon lòt, gen nyans pa rapò a pozisyon èl di opozisyon an? Ekoute, yon konfli politik, li mande yon solisyon politik. Mwen tande anpil moun nan opozisyon an, sitou semèn sa yo, ki fè de deklarasyon, ki fè de diskou, yo p ap nan gouvènman tranzisyon, yo p ap patisipe nan gouvènman tranzisyon, yo p ap kowabite, yo p ap al negosye sou san pèp la. Bon, se pawòl negosye sou san pèp la. Mwen menm jodi a, mwen vle demaske tout diskou, sèten diskou m estime ki demagojik. Poukisa m di sa? Lè n pran gouvènman Peter Botha avèk lidè ANC yo, pou ki te mete fen non sèlman a apartheid, men ki te mete fen tou a anprizonman Mandela. Èske lidè ANC yo te di twòp moun mouri Afrik di Sid, yo pa chita pou yo pale? E si yo pa t chita pale, èske w panse t ap gen yon fen e Mandela li menm li ta pral libere? E Mandela, m panse anvan menm li te pran prizon an, se te youn nan moun ki te trè radikal, ki te gen pozisyon, e li te gen dwa mouri si li pa t nan prizon tou, paske li pa t ap kanpe gade sa k ap pase yo, pou yo t ap tiye tout nwa sa an Afrik di Sid. Si n pran Nijerya, 10 an aprè lagè sivil, jodi a, gouvènman an ap chèche yon akò de pè avèk Boko Haram. Nikaragwa, 50 an de gè sivil. Salvadò, 80, 92, n'était-ce pas bon office de Monseyè Oscar Romero ki te mete fen avèk gè konbatan Fon Faramundo Martí yo avèk gouvèneman an? Jodi a, pa t ap gen okenn lapè ki t ap egziste. Si n pran pi pre nou, Soudan, 17 an de gè, 3 oktòb ki sot pase la a, èske yo di yo pa pral chita sou kadav pèp, yo p ap travèse kadav pèp, yo p ap negosye sou san pèp? Èske yo di sa? Lè w pa fè sa, ou gen plis chans pou kite plis pèp mouri toujou, wi. Mwen, m pa vle diskou demagojik yo. M pa vle yon nèg tou di m ap pale m de prizonye politik e ou pran prizonye politik yo tankou se sijè ke yo ye. Y ap aktè se lè yo libere. Men pou yo libere, se estrateji, taktik ki pou fè yo libere. Se negosyasyon petèt ki ka fè yo libere. Sinon, fò ta gen afwontman. Lè w pral nan afwontman kounye a, fò w asire w ke w ap genyen afwontman sa a. Fò w asire w ke p ap gen domaj kolateral. Fò w asire w pa gen plis moun k ap mouri. Mwen, m pa vle antre nan kad diskou demagojik yo. Mentnan, kesyon pwosè Petwo-Karibe, nou atache avè l. Kesyon fòk ta gen yon gouvènman de tranzisyon, se diskou nou. Kesyon pou kesyon ki di ke yo p ap chita avèk Jovenel Moïse se sèlman pou l ale, m te konn di l tou. Men m revize pozisyon sa a, lè m vin panse avèk tout sa m sot di w la yo, kote ki te gen de, m pran Wonda tou, m pran ka pran Wonda. Wonda te gen, se, Wonda pou mwen se yon lòt Ayiti. Se masak, se pa t gè sivil ki te gen Wonda, se masak yo te ye. Ebyen, masak yo kòmanse isit. Yon seri de gwoup nèg ki gen zam ki kanpe sou pozisyon yon lòt gwoup ki di yo p ap pliye ak nèg sa yo. Epi sa k rive? Masak ap fèt. Lè masak ap fèt, masak, tout dram sa yo te pase devan prezans Nasyonzini. Tandi ke lè y ap jwenn solisyon an Rwanda, solisyon an jwenn ant pèp rwandè yo, yo pa, a vin ta di w, sitwayen politisyen rwandè yo, jodi a, Rwanda gon sètèn stabilite, m ta kapab di gon stabilite, ke nou menm, petèt, nou poko gen dimansyon sa a pou nou fè depasman pou nou rive la. Toutafè, avèk yon to de kwasans pandan dèzane ki pa janm ale pi ba de 10%. E n ap pale de Rwanda. Mentnan, èske sa vle di, senatè Dera, ou pa pou prezidan ale 7 fevriye 2021 ankò, oubyen ou met sa tou sou tab negosyasyon an? Non, non, j'avais une position publique. Kisa l te ye? À la radio Kiskeya. E pozisyon sa, se te pozisyon, se pozisyon le président de l'Assemblée nationale. La législature dure 4 ans. Un an après le départ de la législature, c'est la fin du mandat du président. Pa gen yon pakèt teyori, pa gen yon pakèt kalkil sou li. Sof ke j'ai laissé une ouverture, m te di, à moins que te gen yon akò politik ki di autrement. C'est ce que j'ai dit à la radio Kiskeya, et je tiens cette position. Tradui l pou nou, non. Kòman? Tradui l pou nou, non. Mete l pi klè pou nou. Ou pou prezidan ale 7 fevriye 2021 ou 7 fevriye 2022? Se pa mwen k pou l ale, non. Manda prezidan fini 7 fevriye 2021. Ok. Manda prezidan fini 7 fevriye 2021. Ou di prezidan sa nan diskisyon telefonik ou gen avè l? Wi, mwen di sa. Bon, mwen di sa, mwen di sa, mwen di sa. Ok. E li menm kisa l di w? Mwen di sa, li defann tèt li, men mwen di sa. Men pou l defann tèt li, se pa avèk Dera pou l defann tèt li. Se pa avèk Dera pou l defann sa. Ou evoke atik 54.2 a pou li? Sètènman. Mentnan, ki frekans diskisyon gen avèk prezidan an nan telefòn? De tanzantan, chak jou? Non, m panse se pa, li pa chak jou. Oh, chak jou, e, bon, m kwè w rele m, mwen avè w nou pale 2 fwa nan semèn nan. Chak lè w rele m, ou wè m gon pwoblèm. Wi, m konnen w te gen pwoblèm, e pwoblèm yo te reyèl, yo te reyèl, yo pa fo, epi se de bagay ki te piblik. Ou te konnen de Louis Domo yo te kidnape, se mononk madanm mwen. Donk sa vle di, se pa mwen. Wi, m te pataje l avè w nan moman sa, m te trè, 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 trè boulvèse. E pa la swit, mwen vin genyen yon Vincent, Vincent ki se yon polisye te kidnape nan 31, manman l se youn nan moun ki te fè kanpay pou mwen lè m te nan eleksyon nan ane 2000 yo, se Minouche. Donk, lè fanmi sa boulvèse, mwen menm tou m te nan boulvès la, sa vle di ou tou oblije ret akonpaye yo. Malerezman, gen moun ki panse ke politik la, se li menm ki tout tan se de li pou ap pale, se sou li pou chita. M gen dòt aktivite, e defwa m gen de preyokipasyon familyal, e defwa tou m gen de aktivite pwofesyonèl mwen pou m regle. Donk politik la, mwen fè l. Men se pa li menm sèlman ke m fè. Donk sa vle di ke m pa ta kab gen tan pou m ap pale a prezidan chak enstan. Prezidan tou, se yon prezidan gen yon peyi gen tout pwoblèm sa yo. Prezidan yon peyi gen tout pwoblèm sa yo, pwoblèm politik, pwoblèm sosyal, pwoblèm ekonomik. Alò, kriz de konfyans, kriz de kredibilite, kòman kounye a yon prezidan ta pral gen tan pou l ap rele yon moun chak tan nan telefòn, etsetera. Men chak kilè w pale a prezidan? Okazyonèlman, okazyonèlman. Okazyonèlman, sa vle di chak semèn oubyen chak lè nou dwe kontinye avèk negosyasyon yo? Non, yon lè konsa, yon lè konsa, m konn fè 3 mwa, pa egzanp, m raple m anvan jout monte, m ak prezidan nou te pale 3 ou 4 fwa. 3 ou 4 fwa. Apre jout fin monte, nou vin pale petèt 5 mwa apre. Ki lòt manm ankò nan opozisyon an ki nan diskisyon avèk prezidan an, menm si se pa telefòn? Monchè, m p ap di w se pa tout, men gen anpil moun ki pale ak prezidan nan telefòn. Wi, prezidan an di sa. Mete non pou nou kounye a, Senatè Dera. Non. M p ap fè l non, se pou yo gen kouraj pou yo fè l. Ou konn poukisa, Robinson? M ap di w poukisa. Lontan, lontan lè m te konnen w, ou pa t pè anyen non lontan. Kounye a ou ti kras pè. Bon m eksplike w. Non, e pa pè m pè. Bon m eksplike w. Non, paske lontan m te konnen w te, ou sa m vle di w la. Ou konn kisa m pè? Ou konn ki, m gon bagay mwen pè vre. Ou konn kisa m pè la? Di mwen. E mwen pè ke se mwen ki ap jwe yon wòl pou ap fini, kòmsi ap jwe yon wòl de skòpyon, ou yon wòl de krab, pou n ap fini tèt nou, nou menm ki nan opozisyon an, pou n ap regle tout pwoblèm nou sou laplas piblik, pou m ap patisipe ladan l. M pa alèz ladan l. M santi m enkonfòtab, m santi l annuiye m. Ou wè? Mwen pè tou pou ke nan kriz sa a ki genyen ant gouvènman e opozisyon, m pa di e opozan, paske jodi a se kèk grenn opozan, m pa ka di opozisyon tout tan nou pa aksepte met tèt nou ansanm pou n pale menm pawòl lè nou gen yon pwoblèm. Pa egzanp, m ap pran egzanp vwazen avè w, egzanp Repiblik Dominikèn, yo gen pati politik yo, pati politik la gen asasen, li gen kriminèl, li, eskize m tèm nan pou tout moun k ap tande m, li gen bouzen, li gen asasen, men yo p ap pran asasen yo mete direktè polis. Yo p ap pran moun ki dekriye piblikman pou yo ba l yon fonksyon ofisyèl pou moun ap rele anmwe kont li. Yo jere yo, yo pa kite yo, yo pa vann yo sou laplas piblik, jan w wè nou menm n ap fè la jounen jodi a. Donk mwen menm mwen twouve se tris ke nou rive nan faz sa a, se poutèt sa mwen m pa vle jwe yon wòl. N ap vini nan pati sa a, divizyon ki genyen osen de opozisyon an. Men mentnan, senatè Dera, ou soulinye genyen anpil nan nou nan opozisyon an ki nan diskisyon avèk prezidan an? M pral di w plis ke sa. Di mwen. M pral di w plis ke sa. Ou wè jodi a, pou kesyon de PM, AM k ap pale, y ap, oubyen se de rezo, Trip Foumi, kòman bagay sa yo rele ankò, Giovanni Michel, yon ti nèg tout moun. E kòman lòt la rele, m pa sonje, Tripotay Lakay, etsetera. Chak ap travay pou yon premye minis trab. Chak ap travay pou yon premye minis trab. Ki nan opozisyon an? Wi. Lè w wè gon okazyon, ou tande yo mande anraje sou tout rezo, mwen fò m di w, mwen m se nèg, je suis de l'arrière-pays, m pa twò eklere, m pa twò nan bagay rezo. Lè w nèg ap pèdi tan w pou finanse nèg rezo k ap choute sou dera, se tan w ap pèdi. Paske mwen sèlman m pa gade yo, m pa menm ba yo enpòtans. Paske mwen m konnen m gen fòs ni anlè ni atè, m gen baz, e m gon politisyen ki gen yon ti minimòm konesans, e m gen eksperyans tou pa rapò a anpil lòt moun. Dayè m pa fè konplèks. Yon nèg ki eli plizyè fwa, li te gen dwa di l konplekse, li pa chita nèg ki pa janm eli nan vi yo, li pa pale a nèg ki pa janm eli nan vi yo. Bon, m met konplèks la sou kote paske se pèp ayisyen m ap travay. Mezanmi wo, kiyès nan opozisyon ki pa janm eli nan vil la? Ou kwè e ta Mèt André Michel? Gen nèg ki pa janm eli, gen nèg ki p ap janm eli, epi gen nèg tou ki pa. Ou kwè e ta Marjorie Michel? Gen nèg ki pa, gen nèg, gen fanm ak nèg tou ki pa nan kenn estrikti politik, yo pa reprezante okenn òganizasyon. Sa vle di ke jodi a, mwen menm m pa pral sal yo sou laplas piblik, men e fè rimè kouri. Alò, m ap bon, m ap di yon bagay la, petèt m konnen ke w pral chèche aprè, men dèyè mikwo a m ap ba w non yo. M pa m pwomèt ou sa, dèyè mikwo m ap ba w non yo. Ou mèt ban m non yo. Ou wè jodi a la, gen prèske 30 premye minis trab nan lari a. Mezanmi wo. Anpil moun nan opozisyon, 90 pousan chita nan yo chita avèk chak premye minis trab pa yo, e 90 pousan nan yo gen premye minis pa yo nan pòs yo. Ok. Sa vle di, lè prezidan di l rankontre yo a, li rankontre yo vre, li p ap bay manti, li pale avè yo vre. Li pale avè yo. Li pale avè yo. Li pale avè yo. Gen de moun ki di, bon, nou pa nan gouvènman tranzisyon, nou pa nan kowabitasyon. Gen moun ki di yo pa nan kowabitasyon. E yo te sèmante. E sa m ap di la a, sa m pral di la a, si gen yon moun ki konsekan, ki nan sektè demokratik la oubyen ki nan altènativ konsansyèl la, ki kapab gen kouraj, yo sipoze ekri w pou di w sa Dera ap di a se vre. Si yo gen kouraj, si yo pa gen kouraj, pa fè l. Gen youn nan moun yo, m pa konn si l PM, si l AM, li te di, olye pou gen yon premye minis ki ap bay pou kowabitaj Jovenel, se pa li k bay, li prefere Jovenel rete la pou 2027. M ba w sa kòm egzanp. Bon, gen yon lòt, gen lòt ki pale avèk, fò m ta di w gen omwen 4 ou 5, m ka di tout gouvènman Jovenel la, pa rapò avèk presedan sou jout, presedan Lapin, tout minis yo panse ke yo ka vin premye minis. Gen omwen 4 ki an kanpay. Gen omwen 4 ki an kanpay. Kiyès sa yo? Gen 3, bon, m pa, menm pa site non, m ap di w gen youn nan yo se siksesè Lapin. Li menm li deja fè inanimite, li deja fè inanimite otou de, m ta di a 75 pousan nan anviwònman prezidan an, paske la a, ou konn ki langaj yo ba yo, yo di yo te gen yon lapin k pa t ba yo pwoblèm, kounye a se yon kochon deng y ap chèche, yo p ap chèche moun ki ap vin ba yo pwoblèm. E minis sa a, ki siksede Lapin nan pòs kote Lapin te ye anvan l te vin premye minis la, se youn nan moun pi fò rezo a k ap voye monte la yo ap travay pou li. Y ap travay pou li, kòmsi yo panse se choute sou Dera k ap bay moun sa yon chans e pa rapò ak Dera. Siksesè Lapin, se de Fritz William Michel w ap pale? Kòman? Se de mesye sa te gen pwoblèm, t ap pale de kabrit sou do l la. Fritz William Michel, konsa l te rele? Ah, gon ti bagay ki chapo, Lapin te minis kilti, minis kominikasyon anvan l te. Ah, se pa premye minis la w ap pale? Se pa de premye minis la w ap pale? Ah, ok, ok. Se de premye minis la m ap pale, m vle di w. Oh, de minis la w ap pale, de minis Lapin, se pa premye minis Lapin. Omwen tout minis la gen espwa ke yo pral premye minis. Genyen plizyè premye minis trap, gen moun nan opozisyon ki monte jis Plato Santral al Mibalè al rankontre premye minis trap. Se pa Dera yo t al rankontre. La e de Pradel w ap pale? La e de Pradel w ap pale? Non, avan m t ap pale de Pradel. E Pradel se youn nan moun ki premye minis trap jodi an ki fè inanimite a 75 pousan. Ba nou tout, ba nou tout lis la non la. Mezanmi, si m ta ba w tout lis yo, fò m ta di w ki moun ki dèyè chak, m pa di w m ap di w sa, m ap di w sa nan mikwo a. Li danjere, li danjere m p ap di w sa nan mikwo a, men kan m fin kite mikwo a, m ap di w chak moun ki dèyè chak moun. Pa gen pwoblèm. E chak moun nan opozisyon ki dèyè chak moun. E ou menm, kote w sitiye w nan tou sa? Ban m ba ou mwen menm kounye a. Ou pèmèt mwen fè yon ti jenèz 2 minit? Allez-y. Ok. Ou sonje lè m prezidan Sena, petèt m konnen w se moun ki gen plen enfòmasyon tou, Martelly te apwente m kòm premye minis nan moman Kaplim nan. E nan moman sa a, m te di prezidan Martelly, prezidan Martelly te gen 3 moun bò kote l ki te opoze. Nan 3 moun sa yo, m kwè prezidan chanm depite dèlò, se te Timoleon ki te opoze. E m kwè bòfrè prezidan an te opoze. Te gen Jòj Rasin ki te opoze. Prezidan te di, a, pandan m ap pale ak prezidan, prezidan di, a, menm si motherfucker sa yo opoze, m ap avanse kanmenm, se a nèg ou yo pou jere. M di prezidan, m pa ka pran pòs la nan men w si opozisyon enstitisyonèl la, asavwa gwoup 6 senatè yo, pa andose m. Lè sa a, Robinson, mwen m panse m nan lis nèg yo, wi. Epi, prezidan Martelly voye fè yon demach pou ke anbasadè ameriken an rankontre nèg yo. Yo te rankontre kay Guy Noël, doktè Guy Noël. Epi, lè sa, Moïse pa t ale, Jean Baptiste, e Moïse pa t ale, e senatè Polycarpe, doktè Polycarpe pa t ale. Men yo te bay manda a senatè Jean Baptiste Bien-Aimé. Epi lè diskisyon yo kòmanse, m te la wi, diskisyon kòmanse, epi anbasadè a di, bon, gen yon lis premye minis ki la, si nou chwazi youn nan yo, mwen menm, m panse avan inè apremidi l ap nome. Lè sa a, l te midi 13 konsa pandan n ap pale a. Li di avan inè apremidi l ap nome. Asire m ke n ap ratifye l e chwa a vè 3 zè. Asire nou tou ke nou wè de moun ki entèg ki kapab vin nan KEP a, nou fè l pou nou vote lwa elektoral la, se sèl sa mwen menm, mwen menm m ta renmen mande nou. Epi mesye yo di, bon, ban m 40 minit, e anbasadè n ap rele w ankò. Yo poko janm rele anbasadè, ou konn sa k fè sa? Francky te genyen Bellerive nan pòch li. Jean Baptiste Bien-Aimé te genyen Fritz Jean nan pòch li. John Uroy Joseph te genyen Tolbert Alexis nan pòch li. Fritz William e Jeanty William te genyen Verella nan pòch li. Sa vle di evènman an fè yo kwè chak grenn nan yo ka mete yon premye minis san se pa yon konsansis ki genyen pou yo tout di yon sèl pawòl. M ba w sa kòm yon jenèz pou konprann. An desanm ki sot pase la, si m te vle premye minis, m t ap premye minis san opozisyon. Lè prezidan Jovenel te di l t ap bay pèp la yon kado, a se avè m wi l t ap bay kado a. Sa w di m la? Li te rele m pou l di m si l mèt lage wi. M di prezidan m p ap ka pran pòs la nan men w si pa gon akò politik. Si pa gon akò politik. Y ap di lè m t ap goumen avèk ou a, se pou pòs mwen t ap goumen. E pa menm lè sa a, Lambert, Joe Lambert t ap Joffre pou pòs la tou? Bon, m te gon priyorite lè sa a. M te gon priyorite lè sa a, dapre sa m konprann. Ok. Donk, e lè m fin di prezidan sa, pou li se te yon desepsyon. Se te yon desepsyon, bagay la vire, l vire an won, l vire an won, l vire an won. Kounye a, non m vin ap fè bri kanmenm, piske misye te konsilte m efektivman. Ebyen, pandan nou ap fè bri a, ou pa t wè gen de moun nan opozisyon ki te monte radyo piblikman pou al konbat mwen, paske te gen piyon pa yo yo te vle monte. Mentnan, yo vin bay Joseph Jouthe. Ou janm tande youn nan yo konteste Jouthe yon jou? Sa vle di se politik krab avèk politik eskòpyon ke yo fè. Sa fè de fwa, m ba w de okazyon, ke m te ka premye minis. Men kòm m se yon òm de konsansis, yon òm de prensip, mwen gen de prensip ke m ap pouswiv. M pa vle antre nan konpwomisyon konpwometan. Ou te vle jwenn benediksyon pa yo pou ke w te pran pòs la? Egzakteman, egzakteman. E jodi a, m montre w chak fwa sa rive, m toujou, m pa janm nan lis yo non, se yo ki toujou nan lis pa m, men m pa janm nan lis yo. Donk sa vle di ke lè w tande jodi a y ap kalonnen paske Dera pa premye minis Jovenel, yo konnen se pa vre. Ou janm tande non premye minis ap fè bri nan lari pou moun nan vin premye minis? Apre Céan ou te tande non l te chite pou l te vin premye minis. Kiyès ou janm tande? Kiyès ki te konnen lapè ta pral premye minis? Kiyès ki te konn se Jouthe yo ta pral mete? Ou janm tande sa rive? Nèg yo konn kiyès k ap ki premye minis k ap yo. Yo konnen, yo chita avèk anpil nan yo wi. Gen nèg nan opozisyon an ki pa chita avèk premye minis lan lakay yo, yo pa al kay moun ki premye minis krab yo, men y al kay yon ansyen senatè nan Lwès ki se nèg Sidès, pou y al pale avèk yon seri de ansyen premye minis. Senatè Dera, èske prezidan Jovenel Moïse se youn nan bagay li genyen sou tab la la, nan negosyasyon yo, pou ke li bay pòs premye minis lan a yon manm nan opozisyon an? A opozisyon an tout omwens. Pou mwen pran nou fran e sensèman, se youn nan bagay prezidan Jovenel lage pou l fè youn nou youn ap manje lòt. E nou pran nan, nou tankou makak ke yo lage po fig ba nou. Nou fin manje po fig la, n ap fè lakwobat. Nou youn ap manje lòt, nou pa menm konn poukisa n ap manje lòt la. Sa vle di se estrateji prezidan an menm pou l divize nou avèk pòs premye minis lan? Sètènman, men li pa divize nou non, li lage l, li lage l sou tab la epi tout moun gen foli a vre. Sa k gen foli, si se pa, men tande, gon tandans, gen de nèg ki vle di se mwen san se pa mwen. Mwen wè m parèt m pale avè w, m di w kilè yo te konsilte premye minis, kilè sa te ka fèt. Gen nèg yo menm yo pap parèt tèt yo, y ap di w yo pa ladan l, men yo gen moun pou yo met ladan l pandan yo di yo pa ladan l lan. Mwen m pa nan ipokrizi, m pa nan koken, m pa nan mòd mètdam nèg k ap di Prizonye politik, epi ou pran prizonye politik la tankou yon sijè. Bon, m pran ka tankou Anèl Kanèl Belizè. Jounalis ou wè k ap, pa jounalis, nèg ou wè k ap travay nan radyo sa yo k ap fè bwi nan radyo sa yo, ou janm tande yo mande liberasyon Anèl? Jamè! Se moun ki pou rele nan radyo ap pale de liberasyon Anèl. Se yon ipokrizi, se yon bagay mètdam, se yon bagay koken k ap fèt la. Fòk moun nan ret nan prizon pou yo kab gen yon sijè pou yo pale. Senatè. Fòk moun ap mouri pou yo kapab di pèp la ap mouri. Fòk gen masak pou yo di pèp la gen masak. Mwen m panse ke fòk nou rive nan yon moman pou nou di ola, pou nou di ke pa rapò avèk sètèn aspirasyon, pa rapò avèk sètèn tradisyon, gon moman k rive, ann gade kisa, kòm di gen de peyi ki te gen, m te pran Rwanda, pa egzanp, kote ki te gen masak menm jan avè nou, ki sanble avèk nou. Epi, lidè yo pa di yo pa pral chita sou sann pèp, yo pa pral chita sou kadav pèp, yo chita. Senatè Dera, si m byen konprann, jan prezidan an ap pale avèk opozisyon yo la, se pa ke l mete tout ansanm li diskite ansanm avèk yo, kòmkwa m ta di w yo gen menm revandikasyon, yo vle menm bagay. Se grenn pa grenn l ap diskite ansanm avèk nou, epi l ap fè nou miwate pòs chèf de gouvèneman, pòs premye minis. E de fèt, de fèt, gon pèsonaj la m p ap site non l la nan radyo a, men m ap site non l ba ou kan m fin nan emisyon an. M ap ba w l kòm egzanp, m ap ba w plizyè wi, m ap ba w l kòm egzanp. M ap tann, m ap tann, ou gen pou ban mwen, ou gen yon lis pou ban mwen. Chak lè yo pale a prezidan an, yo pwopoze prezidan premye minis pa yo wi. Ki nan opozisyon an? Wi. Modere ou radikal radikal? Yo tou de. Radikal. Yo tou de. Ok. Gè sa gen la, se sa gè a ye wi. Yo nan sektè demokratik la oubyen yo nan. Wi, yo nan gen nan sektè demokratik la. Ok. Yo pat janm eli oubyen yo se ansyen palmantè? Ah, gen ki pat janm eli. Ok. Gen ki ansyen palmantè tou. Ok, ok. Mentnan, èske avèk ou, pèsonèlman, nan diskisyon ou gen avèk ou, prezidan an retounen sou ou menm ke l te wè deja, ou te di sa desanm ane pase, ke l te wè kòm premye minis? Li retounen sou sa avè w ankò? Monchè, l pa tounen sou sa pou di Dera ou pral premye minis mwen. Li tounen sou sa, li di m, a, mwen gen yon lis nan men m. Sèl bagay prezidan pa janm di m kiyès ki met non m nan lis la mwen menm. Li m gen yon lis nan men m, li site yon bann non ban mwen. Li te site plizyè non ban mwen. Li di m, ou nan lis la. M di mwen m pa janm pa nan lis non prezidan, paske premyèman m se yon fòs, dezyèmman m gen baz, twazyèmman m tou pwisan, katriyèmman, politikman m an sante. Donk m pap non m pap janm pa nan lis. Sof ke, mwen menm mwen, mwen gen yon teyori, se bò chemen m moute kay mwen pou m gade sa k ap pase. M achte yon chen m rele je m la a, epi m achte yon lòt chen, mwen di l se lè m wè m ap kwè. M di prezidan sa wi. M di men wi prezidan men se toujou menm penpenp lan. Sa w wè m te di w an desanm ane dènyè a se li m ap di w. M p ap ka rantre angaje m nan anyen si pa gen yon akò politik minimal. Mentnan, èske ou menm bò kote pa w, Senatè Dera, ou pran baton pèleren w pou mache avèk kòlèg ou yo nan opozisyon, piske ou gen posiblite pou pale avèk tout, ou pale avèk yo pou fè kanpay pou pwòp tèt pa w? Non, jamè m pa janm fè sa. M pa janm fè sa, e m konnen si m ta fè l tou, m ta fè kanpay bò kote yo, m pa gen chans paske chak gen moun gon grenn moun nan pòch yo jan m sot di w la. M pa gen twòp chans. M gen chans devan baz la, men pa devan lidè yo, paske chak lidè yo gon grenn moun nan pòch yo. Petèt baz la pa konn sa m ap di a. Èske w pa gon moun nan pòch pa w tou? Si w ta wè se pa ou menm, ou pa genyen yon lòt moun nan pòch pa w, ou menm ou ta wè? M gon moun nan pòch pa m, li rele Ayiti. A pa fè sa, Ayiti pa ka premye minis. Nan pa ede moun ka vin premye minis, senatè. Li rele Ayiti oubyen li rele sa n pa wè yo. Men ou menm ou pa gon moun ke w ap build up la, w ap voye moute la, w ap sipòte pou ke l ta vin premye minis? Non, mwen menm, si m gon moun, se petèt yon pwofil pou m ta detèmine, yon pwofil yon moun ki gen anpil konesans, ki gen anpil eksperyans, yon moun ki gen pye atè, Ou wè, yon moun ki ka abòde ansanm pwoblèm yo jodi a, ki ka abòde kesyon ensekirite, ki ka abòde kesyon koripsyon, ki gen entegrite. Ok, men ou pa gon non, ou pa gon non byen, byen, byen presi nan tèt ou, kontrèman avèk kòlèg ou yo, jan w soulinye sa. Mentnan. L ap difisil, l ap difisil, l ap difisil. Mentnan, senatè. L ap difisil pou m gon non pou m panse ke m ap pike, m ap pike anndan epi se deyò m pike. Donk m pa vle al fè yon move chwa ki fè ke mwen m pa ka gon non. Mentnan, senatè, nan moman n ap pale la, ki reyalite opozisyon an? Monchè, opozisyon an, e fò m di w reyalite a, petèt ke ou pa sezi talè a lè m fè yon ti pase sou li tou piti. Nou genyen, m ka di nou gen opozan. Nou gen dè opozan. Ou gen opozisyon, se lè n fè yon blòk n ap pale menm pawòl. Jodi a la si w mande m, èske Sentèk Demokratik egziste? M ap di w m pa konnen. Paske m tande bagay la te transfòme an dirèk, e premyèman li te transfòme an altènativ konsansyèl. M pa konnen, menm jan avèk Li vin direksyon politik opozisyon demokratik. Bon, vwala. Ou wè jou l ap direksyon politik de opozisyon demokratik la? Gon zanmi m, yon konpè m ki rele Rony Colin. Misye fè jous atansyon misye monte. Sa vle di misye siyen yon nòt avèk nèg yo pou sektè demokratik nan lavèy. Epi se nan radyo ak nan televizyon l ap gade sektè demokratik konpoze yo fè yon lòt bagay ki rele direksyon politik de lopozisyon. Mwen menm tou se nan radyo m wè l. M ta mande kiyès ki te bay moun sa yo manda al fè bagay sa, m pa mande sa non. Ou konn sa k fè m pa mande sa? Paske mwen menm mwen konnen an politik, lè se yon chèf de pati ou ye, lè se yon lidè ou ye, ou pa bezwen manda ekri pou rankontre moun, pou pale ak moun. Sa se yon demagoji li ye lè nèg ap fè l. Mentnan sektè demokratik pa yon byen prive, l pa yon byen pèsonèl. Se te yon bagay nou te konstwi ansanm, ki te gen de òganizasyon sosyal ladan l, de moun ki te gen aspirasyon pwofond a revandikasyon popilasyon an. Men gon lòt bagay m pral di la ki ap blesan, k ap fè moun mal, y ap pral mande kiyès? Ou konn kisa k te ki youn nan pi gwo pwoblèm ki te revòltan pou mwen? Peyi lòk pandan 3 mwa. Peyi lòk pandan 3 mwa. Tout moun di kèt, prezidan resi prale vre. Epi, ou konnen se de twa nan nou ki al pran lajan nan men yon manm nan sektè prive a ki te bezwen pase a 52 kanntenè li t ap soti ladwann pou debloke lari a. Apre tout sa k fin pase, epi nèg sa ap vin di m kounye a li p ap negosye sou san pèp. Talè, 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 ou di kèlke nan nou? Wi. Lè w di nan nou an, nan sektè demokratik e popilè la, se ladan nou te ye? Wi, wi, wi. K al pran kòb nan men yon òm dafè? Yon òm dafè pou te debloke lari a pou yo, pou yo te pase avèk 52 kontenè ki t ap sot ladwann. Ki t ap soti nan ki dwàn? Miragwàn oubyen Dwàn Pòtoprens. Nan dwàn Pòtoprens. Dwàn Pòtoprens. Konbyen kòb? M pa gen chif egzat la, men yo pale de 9 milyon de goud. Yo separe antre nou, tout moun jwenn yon ti bagay oubyen se. Non, m pa t la, m pa t la, m pa t la, m pa t la. Konbyen moun nan sektè demokratik la ki jwenn ladann? Non, m pa konn konbyen ki jwenn ladann. Men se yo ki fè l. Se yo ki fè l. Mezanmi o. E jodi a la, jodi a la, si w bezwen pale a sèten nan yo, se nèg sa a pou w rele. Nèg nan sektè prive sa, se li pou w rele pou w pale a sèten nan yo, se li ki patwon yo, se li ki mèt yo. Mwen m pa gen mèt. Nan ki sektè òm dafè sa ye? Se sa k w toujou tande lè m ap pale, m di m pa nan bese triye, paske mwen m pa gen mèt mwen menm. M pa gen mèt. Dera pa gen mèt. E sa k fè Dera petèt ka gen pwoblèm a anpil nan nèg yo. E sa w wè m ap di devan w nan se li m ap di dèyè w. M pa nan kache wòch, m pa nan kache, kache, benyen kache lonbrit, nan kache men voye wòch. Sa w wè m ap di w la, m ap di w li. Òm dafè sa, kiyès li ye? Li rele Renaud Dib. Ok. Bon, se senatè Dera k ap pale ansanm avèk nou la. Simon Dieuseul Dera, ansyen senatè de la Repiblik, gen lòt moun te gen kouraj ap ekri w la, e pou yo ekri w pou yo di w, se pou yo ekri w pou yo di w sa Dera ap di a se vre. Si yo gen kouraj, se pa gen kouraj yo p ap fè. 9 milyon goud li bay pandan peryòd lòk la pou yo te debloke pou li, pou l pase avèk kontenè l. Se sa w di? Wi. Wi. Mentnan, ou rann ou kont ke la, senatè Dera, opozisyon an la, li eklate an mil mòso la. Se pratikman la, yon moun kapab ap chèche debri Santa Maria opozisyon an, apre ou fin fè tout deklarasyon sa yo sou do yo la. E malgre tou m pwoteje yo, m pa site non yo. Mwen y ap site non m, m pa site non yo mwen menm. Ou pral ban m non yo talè wi. Non m ap ba ou wi. M ap ba ou. Mentnan, Mèt fè m konfyans m ap ba ou. Mentnan, nan ki faz prezidan an ye avèk dyalòg li di l ap fè a, diskisyon l ap fè yo? Bon, m pa konn nan ki faz li ye. M poko konn nan ki faz li ye. E m konnen ke li kontinye ap fè konsiltasyon yo. E ou ka remake gen anpil langaj k ap chanje jodi a. Swiv pou wè si pa gen langaj k ap chanje. Ok, ok. Gade pou wè nan dènye 72 èdtan sa yo si pa gen langaj ki chanje. Ok. Swiv pou wè. Ok, ok. Donk, èske ou toujou fè ti pale avèk moun nan opozisyon yo, sektè demokratik e popilè la? Wi, gen de moun ki pwòch mwen, gen de moun mwen pale avèk yo, e de moun ki te senatè ansanm avèk mwen, tankou senatè Evalière Beauplan, nou toujou pale. Mwen ak Evalière Beauplan, nou gen de rapò andeyò de politik la, e de rapò pwofesyonèl. De gen Watson Sanon, m toujou pale avèk Watson Sanon, Rony Colin se monkonpè m. Mwen toujou pale avèk li, nou gen de dyalòg fran. E sof ke nan demach li t ap fè pou kole moso a, mwen m te ekate demach sa, paske m konnen sa p ap. Pandan yo pral kole moso a, e se te yon reyinyon ki t ap fèt, ki te prevwa pou te fèt avèk yon eta majò. Youn nan yo pran bagay la, lage sou yon rezo, yon fason pou tout baz la anvayi kay Rony. Pou montre w jan yo demagòg, wi. Pou tout baz anvayi kay Rony. Rony te oblije kounye a ranvwaye rankont la. Lè yo fin ranvwaye rankont la, m te di Rony, monchè, mwen kèlkeswa lè l ap fèt la, mwen m p ap la. Senatè, ou rann ou kont avèk entèvyou sa n fè la, o nivo de pouvwa, se kavya y ap degiste la, yo Sa w ap di a la, se bagay ki ranfòse yo, paske la, opozisyon an plat atè la, avèk tout deklarasyon ou sot fè la yo. Gouvènman plat atè tou, wi. Se yon gouvènman ki pa gen okenn kredibilite, ki pa gen okenn konfyans. Donk, gouvènman plat atè tou. Wi, men, wi, men, wi, men, les faucons se trouvent ni au Palais national, ni dans l'opposition politique. Je dois dire la vérité puisque je parle au nom de la vérité. Men èske ou konsyan tou avèk deklarasyon sa a, ou tou mete opozisyon an KO la, maten an? Ou panse sa? Non, m mande w, paske la, se anpil revelasyon w fè la, wi. Ah bon, pa t vle m di w verite, monchè. Non, m te vle w di m verite, men m vle nou pran. Ah, pito pa t rele m, bon, pito pa t rele m si w pa t vle m di w verite, pito pa t rele m. E poutèt sa m pa ansanm avèk ou, paske m konnen verite. Ou genlè te vle m ba w manti. Non, e poutèt sa m pa ansanm avèk ou, paske m vle w te di nou verite pou n te konnen sa k ap pase anndan bagay la la. Yo gon bagay yo ka, yo gon bagay yo ka fè, wi, se ranje pye yo, wi, asire pye yo, ranje pye yo, ranmase pye yo, pa fè demagoji. Men se demagoji an, mwen m vle m demake m de tout lojik demagojik. Nèg di w yo pa pral negosye sou san pèp la. Pa vre? Yo pa pral travèse kadav pèp la pou y al negosye. Èske ann Afrik di Sid yo te di sa? Èske o Soudan yo di sa? Èske o Rwanda yo di sa? Si ou rive nan yon moman se chita pou chita pou rezoud pwoblèm peyi a, pou anpeche plis moun mouri, fò w fè l. Si w rive nan yon moman, si w pa vle fè l kounye a, mwen m pa ka met frèd nan men w pou m di w fò w al fè l. Men m ba w yon konsèy, mwen egzòte w. Mwen egzòte w pou fè l. Mentnan, eseye ap eseye depanse ti lajan pou yo manje, peye de mèsenè pou ap bagay sou rezo sosyo sou yo, choute sou dera, bagay konsa. Mwen m pa bay bagay sa yo enpòtans paske mwen m se nèg nan mòn mwen ye, m pa tèlman eklere, m pa tèlman menm konn sa k bagay sa yo. Senatè, senatè, n ap fini, ki pwochen randevou w gen avèk prezidan la pou fè yon apèl telefonik avèk la pou n fè ti. Non, m pa konn rele l, se li k toujou rele m, m pa konn rele l. Donk, ou just ap tann apèl li, lè l rele w pou fè ti pale avèk li. E pa lè l rele m fè ti pale avè l, lè l rele m m ap pale avè l, m pa konn fè ti pale. Non, se yon fason de pale. Ebyen, senatè, mèsi anpil wi pou disponibilite w, paske fò n pran poz drapo a la, pou n al kòmante editoryal la. Wi, w ap ajoute. Men m t ap sèlman di ke fò nou reyegzamine pasaj nou de esklavaj a libète, de kolonizasyon a endepandans, pou nou anvizaje ki pa pou n fè vè la sitwayènte vrè, pou fo vizaj yo demaske epi kounye a pou n wè si n a sove pèp la nan sa l ye la.